bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin yon senp ti videyo se kòman m fè yon bon ragou kribich avèk krab, yon ti ke bèf ladan. La se tout engredyan mwen te itilize pou netwaye krab la, kribich la avèk ke bèf la. Se yon ti vinèg, yon ti dlo sitwon, yon ti sèl. M te gentan netwaye tout bagay deja, men m te kite yo, m te vle montre nou depi nan kòmansman kòman m netwaye krab mwen. Nou te wè jan m fè li lè m t ap fè legim mwen avèk kribich la. Nòmalman, kribich sa m te achte a, se yon gwo kribich li ye, men yo te gentan retire bagay nan mitan l. Toujou gen yon ti vlen sou tèt do li. Ou konn fann li pou retire li, vlen nwa. But yo te gentan fè li, nou wè m pase sitwon an. M pase sitwon an nan chak pye krab la. E fini, m fè menm jan avèk kribich la. La se ke bèf, nou konnen ke bèf gen grès anpil. So, m try pou m retire kantite grès m wè m te kapab vle, m te kab retire, m retire l, men sa pa yon pwoblèm, sèlman byen pase sitwon sou yo. Lè fini, m te kite li la pou yon bon 10 ou 15 minit, pa anpil tan. Apre sa, mwen te marine yo nan epis sa. M te gentan mete epis la, m mete epis mwen nan bòl la. Lè fini, m te mete yon ti lay, yon ti poud lay, pèsi, adobo avèk yon ti piman zwazo pike. Lè fini, nou wè m ap mete sitwon. Lè fini, mwen te marine yo la. Men m ap montre nou ti sa m te mete yo. Kan gen ti sezon pou kribich avèk krab, ti poud sezon sa yo, si w genyen, ou ka mete yo. Men mwen menm, se sa yo m te mete sèlman, ti adobo a, lay la, pèsi a, avèk piman zwazo a, poud ti piman zwazo pike a. Lè fini, mwen melanje yo, melanje yo, nou wè. M byen melanje yo pou epis la ka antre anndan krab la, epi m te mete li yon kote. Lè fini, m te pran ke bèf la, m te chode nan ti dlo, m te chode li. Lè m fin chode li, m te kite dlo a fin fè yon ti frèt. Lè l fin fè yon ti frèt, epi mwen te mete men m ladan. Lè fini, mwen tire ti vlen, ti grès mwen te wè nan ekstè la. Paske nou konnen ke bèf gen anpil grès, so ou sèlman retire sa w ka retire. Lè m te fini, m mete l nan epis la, epi m marine tout ansanm, ni krab, kribich, ke bèf la ansanm. Sa ye lè m te marine yo, mete yo byen bèl, byen gou, santi bon. Lè m fini, sa m fè, m retire ke bèf la, mwen mete li nan kòkòt la pou m ka bouyi l, paske nou konnen li pran yon bon ti tan pou l kwit. La, mwen sèlman retire l, m mete l, mete yon ti kal sèl ladan, lè fini m brase l, mete l sou fou a, lè fini m kite l bouyi. M te kite l bouyi pou yon 15 ou 20 minit, paske nou konnen l pran yon bon ti tan pou kwit. Lè l apre yon bon 10 ou 15 minit, mwen mete krab la, apre m te kite krab la ladan pou yon 5 minit, pa anpil tan. Apre sa, mwen te vin ajoute kribich la pou yon 2 to 5 minit. Mwen te mete kribich la, paske m pa t vle kite yo kwit kwit anpil, paske se yon sòs ragou m pral fè avè yo, l pral bouyi ankò avèk pwa tann nan, kawòt la. So, m konnen se yon ragou li ye, but mwen m te vle mete yon ti vegetable ladan, so m te ajoute yon ti pwa tann avèk yon ti kawòt ladan. Men si w pa vle, w pa bezwen mete anyen, w sèlman fè sòs ou. Lè fini, n ap wè. Apre lè tout bagay te fini, mwen te drese yo, m mete nan yon lòt bòl. Mwen retire tout nèt, nèt, nèt. Mwen mete nan bòl la. Lè fini, nou wè, santi bon, li gou. Retire tout, tout. Pa jete dlo a non, paske w pral fè ti sòs avèk dlo a. La, m met chodyè m epi mete yon ti lwil doliv. Mwen mete chodyè a cho, m met lwil doliv la ladan. Lè fini, mwen mete ke bèf la pou l ka pran yon bon ti koulè. N ap wè l ba l yon bèl ti koulè. Nou konn kòman m bay vyann mwen koulè paske m gen videyo nan chanèl la. Ou fè yon kouvri li, lè w kouvri l epi m brase li. Lè fini, mwen mete pat tomat la nan mitan pou l ka byen fri. Epi ni mwen wouze li avèk menm ti dlo a m mete. M ap di sa vit paske nan travay mwen ye. M chita nan machin nan, m nan yon ti break, m di bon m fè voice record a pou m ka lage videyo sa pou semèn nan, paske m pwomèt nou yon videyo chak semèn. La mwen ap wouze li avèk menm dlo m te met tout bagay bouyi a, m brase li. Chak ou wouze li, ou brase li, ou kite pat tomat la byen kwit, byen fri, pou w pa pran gou pat tomat la nan sòs la. Lè fini, nou wè. Sèlman pou wouze li, pa jete. Sa fè m te di nou pa jete dlo a. N ap wè m montre nou de fason kòman w ka manje li. Si w vle w pa mete dlo, si w vle w mete dlo, lè w mete pwa tann nan avèk kawòt la. La m te gon ragou, mwen te gon ti ragou nan frijidè a, m pran li, mwen mete li nan chodyè a. Si w vle ou ajoute sa, e si w vle ou pa oblije ajoute li. Epi li te gon ti kal ki te rete anba nan bokal la, sa m fè, mwen pran ti dlo, lè fini, mwen souke li epi m mete l nan chodyè a. Nou konnen koupe dwèt kwizin Gigi p ap gaspiye anyen. Lè fini, mwen mete li nan ba la. M te vle montre nou sa m te fè a. M fini, m kite li fè yon bon bouyi. Byen kwit, byen bouyi pou pat tomat la ka kwit. Lè fini, ajoute tout sezon ou ta vle, Maggi, ou tout ajoute li. Kan gen ti seafood sizonen, si w vle, ou ka ajoute yo. Lè fini, mwen mete tout bagay, mete krab la avèk kribich la. Lè fini, m brase yo ansanm. Gade jan kribich la. Bouch m ap fè dlo, wi. M santi m ta manje l ankò. Li te gou anpil, anpil, anpil. Sa se pwa tann nan, pa tèlman gen anpil bagay pou fè nan pwa tann nan, sèlman koupe ke a. Ou koupe yo. Gen moun ki koupe yo, gen moun ki pa koupe yo. Lè fini ou byen, byen, byen lave yo avèk kawòt la, ti piman wouj, vè la, avè jòn nan m te mete, m byen lave. M toujou di nou pran tan nou pou nou lave vegetable yo. Lè fini mwen mete li nan chodyè a, nou wè. Sèlman mete li, lè fini ou brase li. Si w wè m pa t ap mete dlo ladan pou m fè yon ti sòs tou piti, sa m t ap fè, m t ap sèlman brase li epi m fon kite li nan chodyè a. M fon kouvri li pou yon 2 ou 3 minit, apre mwen sèvi li. M ap montre nou sa m vle di a. Ou wè, si w vle ou ka manje l konsa. Men ni wè m retire anpe nan plat la pou m montre w ka manje l konsa. But m te bezwen ti sòs paske m ap manje sòs sa, ragou sa avèk yon ti ble. So, mwen te vle met yon ti sòs. Pa met anpil dlo, met yon ti kal dlo, menm dlo ke bèf la avèk kribich la, krab la te bouyi a, m pase li pou m retire may epis la. Lè fini mwen fè yon tou nan mitan, lè fini mwen vide dlo a. Lè fini ou kite l, ou pa bezwen met anpil. Apre sa, tout bagay fini, pa tèlman gen anpil konplike. Yon ti bagay tou senp mwen te vin avè nou. Li gou anpil, anpil, anpil. Eseye l epi di m kòman nou wè sòs la gou. Byen gou. So, apre sa, m te kouvri li, m kite l fin bouyi. Apre sa, sòs mwen fini. Apre yon 5 minit, li byen bouyi. M pa kite l kwit. Pwa tann nan tèlman kwit, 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 non, pou l pa kraze. Lè fini, sòs mwen fini, epi m ajoute zonyon. Non. M di nou yon gran mèsi pou sipò nou. Kontinye pataje chèn nan pou mwen. Tout nouvo abone m yo, byenveni. E kontinye pataje paj la, m ap vini yon pakèt videyo pou nou. Rete branche e pran anpil prekosyon, lave men nou, swiv tout sa yo di nou fè pou nou fè li. Lè fini ou met zonyon, ou sèvi li. M te manje l an ble, li te gou anpil, sòs sa te gou. Ou ka manje l an bannann yanm, sa w vle ou ka manje li. Sèlman sa, yon ti bagay tou senp. Nou wè, bèl, li gou, li koupe dwèt. So, pase bòn jounen, bòn semèn. Bondye beni nou tout.